Please, lè ke m fè yon videyo, swa pou m fè yon ekilib, swa m ap pale nan sektè evanjelik lan oubyen nan yon lòt sektè, se pa yon pòt mwen louvri pou ou vin joure sektè. I don't like. Ou p ap wè nan videyo m kote ke m ap joure moun. Donk nan kòmantè yo, se vre ou kapab toujou gon pwoblèm avèk yon relijyon, yon kwayans, men se pa yon pòt ki louvri, m pa louvri yon pòt pou sa. M kapab ap pale de nou dwe rekonèt Desalin kòm yon, legliz sipoze rekonèt Desalin kòm yon otorite ki te goumen pou peyi an, se pa yon pòt pou m louvri pou vin di kretyen se sesi, yon ekip bann moun sòt, men non. De menm tou si pa egzanp m ap pale de vodou, M pa ouvri yon pòt tou pou vin di tèl bagay se yon ekip bann fatra bay nan labou, se pa sa ke m vin fè wè. Sa yo pa la, m pa la ditou. E pa sa m vin fè wè. Se yon ekilib m ap eseye fè. Pa bliye ke lè ke w ap lanse pwopo sa yo, w atake pèsonalite moun nan, olye de ou panse se jis pratik la w atake, men non. Si pa egzanp ou ta jwenn yon vodouyizan la, depi w di, vodouyizan, vodou se yon ekip fatra byen nan labou, kwè m si w vle, si moun sa pa gen bon fwa, li ka bon san, li ka goumen avèk ou. Li pa goumen avèk ou paske w atake sektè ke li a. Li goumen avèk ou paske ou antre nan pèsonalite l. Sa k fè ou menm antanke kretyen, menm si yon pastè ta preche oubyen yon lòt moun ap pale de vodou oubyen kèlkeswa moun ap fè yon analiz, li pa louvri yon pòt pou vin di sotiz, pou vin di betiz, pou vin joure. De menm tou pou ou menm, mwen menm se yon nèg, m pa, ekilib mwen vin fè. M pa vin bere moun, pa egzanp la, mwen se kretyen, yon kretyen fou, depi w di legliz, m gentan di w legliz pa, legliz bon, pa gen pastè k pa bon, m pa vin fè sa la. Si gen de seri de nèg k ap vòlè, m ap di w nèg yo e vòlè y ap vòlè. M klè. Donk, si gen de seri de bagay tou, pandan vodou ap bat kò l montre w ke se lakay li ki bon, pa gen ipokrizi, m ka montre w nwa sou blan, nou se yon ekip bann ipokrit. M klè avèk sa. Men lè ke m ap di sa tou, se pa pòt m ouvri pou yon kretyen pou l vin joure vodouyizan. M pa vin ouvri yon pòt tou pou vodouyizan vin joure kretyen. Se sa ke ki raz la. N ap pale de divizyon, nou n ap jwe wòl divizyon la. Nou n divize avèk lòt tout bon. Vodouyizan ta sipoze fè respè l. Lè ke w ap pale de yon kretyen, li antre anba bay kretyen se, legliz se yon bagay fatra. Men nou di ke se relijyon ki divize moun. Ou pa montre ke menm kwayans ou ankò divize. Ke relijyon gen rapò avèk vodou tou. Ou konprann? Kretyen an tou li menm, se kòmsi l ap tann ou pale pou l vin joure. Men non. Men non, m pa fè pòs pou vin joure moun, m pa fè pòs pou vin rantre nan pèsonalite moun, m pa fè pòs pou vin bagay. Li pa bon ditou. Nou dwe toujou itilize sajès avèk respè lè ke n ap di yon bagay. Ou konprann? Donk nou kapab toujou klè pou n montre yon bagay. Men kòmsi se goumen n ap goumen an, mwen panse ke nou pa sipoze rive la. Se sa k fè m fè de seri de videyo, m tèlman wè de seri de kretyen tonbe fè de seri de vye kòmantè, m efase yo paske m pa tolere l. M pa tolere vye kòmantè yo paske li pa lojik, li pa nòmal. Se pa yon pòt ki louvri pou vin joure pèsòn. Paske mwen respekte tout moun. Ok, mèsi.